Salut tout moun, byenvini nan leson nimewo 3. Kote ke ou pral aprann poukisa yo rele l cryptocurrency. Pa bliye nan leson presedan an, nou te di konsa ke cryptocurrency an se yon monè dijital kote ke se depi ou genyen l, se sèl ou menm ki gen aksè avè l, se sèl ou menm ki gen kontwòl li, pèsòn moun pa kapab itilize l. Avèk wallet ou, avèk private key ke ou genyen, ok, kle oubyen otreman di password sekrè ke ou genyen. Se sèl ou menm ki kapab fè tranzaksyon, pa gen moun ki ka hack li. Ok, so, cryptocurrency an vin koz ke anpil moun ap poze kesyon sa, poukisa, ok, mwen gen aksè ansanm avè l, sèl mwen menm ki gen aksè ansanm avè l? Ki rezon ki koz lajan majik sa, pèsòn moun pa kapab itilize l san se pa mwen menm? Se paske guys, cryptocurrency an, li sòti nan yon konbinasyon de 2 mo, ki se cryptografi avèk currency. Lè w pale de kriptografi guys, se yon langaj matematik e yon fason pou kòm te ka di sa yon fason nan lang kreyòl la pou konprann. Lè w pale de kriptografi, se yon langaj matematik ke ou itilize kòmsi nan cryptocurrency an pou w kapab sekirize fon w. Se yon bagay ki sekrè avèk ou menm, se yon bagay ki kripte. Ok, ban m di l konsa. Yon bagay ki kripte, sa vle di yon bagay ke ou san yon mo kle, san yon password sekrè pou m di l nan fason sa ke ou pa ka jwenn enfòmasyon ki bay la. Pa egzanp, si m ta fè yon ti rechèch sou Google, m ta montre w byen rapid, ou ta di what is cryptography? Wè sa yo di w, cryptography is a practice and study of hiding information. Se yon bagay kòmsi, pa egzanp, ann pran egzanp sa la. Ou wè li? Ann pran egzanp de yon bagay ki gen rapò avèk kriptografi pou montre w. Wè ou di hello Alice, kote, where is it? Kote sa m te di a, kote m te la. Ann pran, ok, ann pran sa. Ann pran sa, meni. Gade Bob ki di hello Alice encrypted. Ou wè hello lan? Ok? San sekrè, san kle a, ou pap kapab konnen èske l te di Alice hello. So, gon seri ki rele Blacklist guys, seri sa a, ok, gon pati ladann ke m renmen lè ke Aram t ap eseye dekripte mesaj kòmsi lè Ris yo ap voye bay ajan yo, y ap eseye dekripte yo avèk nimewo. Pa egzanp, ou gen dwa wè ou ekri yon pil nimewo la, epi chak nimewo sa yo oubyen chak lèt sa yo ki nan alfabèt la, lè w kole yo ansanm, yo vle di yon pawòl. So, mwen pa bezwen pran tout tan pou konnen tout enfòmasyon sa yo. Poukisa? Paske avèk teknoloji cryptocurrency fèt lan, guys, bagay sa li, aplikasyon tou ap travay pou se sèlman ou menm ou genyen pou ou kapab amen fè tranzaksyon, ok? Jan yo di la, so this magical internet money isn't owned by anyone. Youn nan bagay pou konnen, ok, monè dijital sa ki se cryptocurrency an, pa gen okenn moun ki posede l. E pa kòmsi yon moun te kapab di, sa se pou mwen li ye, e mwen kòmsi ka bloke tout moun. Menm jan kòmsi ou gen yon kont nan bank la, bank la di ok, l ap fèmen kont ou an, l ap fè w X, l ap fè w Z, ou pa ka itilize l. Depi ou te gentan genyen kripto monè a, li pou ou, pèsòn pa ka pran l ankò. Ok, poukisa? Paske se sèl ou menm ki genyen, amen, kle sekrè, ok, pou ou kapab gen aksè ansanm avèk cryptocurrency la, ok? Yo di the name cryptocurrency is a combination of cryptography. Non cryptocurrency an se yon konbinasyon de kriptografi avèk cryptocurrency, ok? With cryptography, we use advanced math to secure our funds. Sa vle di, akoz cryptocurrency an se ki kòd, ok, ke li ye, e ke non sèlman cryptocurrency an, I mean, kriptografi, li sòti ladan, se menm li menm se matematik avanse sa yo ke yo itilize pou yo kapab sekirize fon lan. Se petèt sa yo di konsa, li difisil pou yon moun hack, pou n pa di enposib, paske nothing is impossible, ok, men li vrèman ekstrèmeman difisil pou yon moun ta hack kòmsi yon kont kriptografi ke yo genyen, si toutfwa ke ou pa ta mete kle, ou pa ta mete anyen a la lejè. Ok, li di making sure that nobody else can spend it. Sa vle di, ou konn wè ou gon lajan, vòlè yo kòmsi yo ap wè, yo kase bank. yo antre yo pran lajan oubyen yo antre sou kont ou, yo pran tout kòb ou. Nan cryptocurrency an, li ekstrèmeman difisil, ekstrèmeman difisil, kòmsi pou yon lòt moun ta al spend, al depanse lajan w san otorizasyon w, san ke li pa gen private key pou l ta fè tranzaksyon, paske se yon bagay ki kripte. Ok, yon bagay ki kripte, so sa se de langaj ki ekstrèmeman avanse, ok, nan kesyon enfòmatik. Sa vle di se jis yon fason pou nou montre w ke, I mean, e cryptocurrency an, se yon bagay ki ekstrèmeman pwoteje avèk 100%, ok, ki pwoteje. Se sèl ou menm, si ou lage l atè, ou lage l whatever kote kle w yo, ok. E sa fè w ap wè gen de platfòm, lè w pral enskri ladan yo, yo pa asepte pou w ap fè screenshot. Ok, paske poukisa? Pou si telefòn sa ta pèdi. E youn nan bagay ki genyen, ok, pa egzanp, pandan ou wè n ap pale de why, poukisa yo rele l cryptocurrency an la, si toutfwa ke w ta ale sou Google, genyen, ou ta di konsa, gen yon platfòm ki rele Trust Wallet. Ok, e, hold on. M montre w, Trust Wallet. Ou ta di konsa ou pral kreye yon kont, I mean, nan, pou montre w jan ke li kripte, guys. Ou pral kreye yon kont nan Trust Wallet. Men ni, yo di best, ah, sa se aplikasyon l pral mande pou m telechaje. M pa kwè yo twò itilize browser a, wè sa m di la. Se aplikasyon. Si w te telechaje, ou ta telechaje aplikasyon an, ou t ap wè. Lè ke ou pral kreye kont lan, wè li mande w pou download aplikasyon an, jan m te di la. Ok, se sou telefòn gen, ou pa itilize l. Se tout kou, tout kou, se aplikasyon an pou telechaje. Lè w ap kreye l, yo ba w de kòd, se sèl ou menm ki kapab gen aksè avèk yo. E si w pèdi kòd sa, menm yo menm ki pou jenere w kòd lan, yo pa ka ba ou l. Pa egzanp, ou ta kreye yon kont nan Trust Wallet, ou depoze Bitcoin, ou ta genyen pa egzanp 5733 dola sou li. Ok? Ou te gen tout aksè w pou w antre. Ou bliye l, ou bliye kòd la, ou p ap kapab antre, ou tou pèdi kòb sa. Ou tou pèdi l. Paske yo menm ankò yo pa ka ba ou l pou moutre w se yon bagay ki kripte, se sèl ou menm ki gen aksè ansanm avè l. E sa k fè, m te dwe di nou sa nan kòmansman an, guys, depi w nan klas kriptomonè, depi w ap aprann, ou kòmanse ap envesti nan kriptomonè, bat pou w gen yon ti kaye, bat pou w gen yon bagay pou w kapab ekri enfòmasyon sekrè, sitou password yo, pou si toutfwa w ta bliye yo. Li pa rekòmande pou save yo sou telefòn, poukisa? Paske si telefòn nan pèdi, si w gen kòb sou li, m garanti w, kafou ap koule ak ma. Se sa k fè, mete yo nan yon fèy, mete yo nan yon pòtfolyo, ok, nan yon fèy ou, nan yon ti liv, achte yon ti liv, yon ti liv, lè m pale de liv, e pa liv ki gen pil bagay ekriti non, yon ti kaye pou kapab ekri tout bagay yo, tout password yo, tout sa ke yo te ba w, mo sekrè yo te ba w lè w t ap kreye nan whatever wallet, whatever kont ou t ap kreye a, yon fason pou ou kapab, amen, amen, sekirize crypto w, sekirize wallet ou. So, poukisa yo rele l cryptocurrency? Se paske li fèt de yon konbinasyon de kriptografi avèk cryptocurrency. Lè w pale de currency, ou wè monè, ok? An anglè, m te bliye ban nou tradiksyon. Currency vle di monè. Monè pa egzanp, e monè ke Bank Santral Ayiti fè enprime yo, monè ke Bank Santral Chili, Bank Santral Etazini, Bank Santral Sendomeng, whatever kote l ye a, lè w pale de monè kòmsi 25 goud fèy papye ki nan men w lan, sa rele currency. Ok, konsa yo di l an anglè. Ok, kriptografi a li menm se yon langaj matematik, ok, ki sekirize fon ke ou genyen nan kriptomonè yo paske li kripte. Ok, li kripte guys. So, se sa pou konnen, se sa pou konnen de poukisa yo rele l cryptocurrency, se paske cryptocurrency an li fèt a la baz de kriptografi, kriptografi ki se yon langaj matematik ki ekstrèmeman avanse, ki pèmèt ou sekirize oubyen enfòmasyon ke w genyen yo, otreman di fon ke w genyen yo kripte. Ok, yo sekirize ke pèsòn pa ka gen aksè ansanm avè yo. E pandan m di kriptografi, fon ke w genyen, m tou di currency an. Poukisa? Paske depi w ap pale de currency, ou gentan wè monè de lajan, lajan. Ok guys? So m swete ke nou byen konprann leson sa a. Pa bliye m di nou, se jis yon briefing de cryptocurrency ke nou ap ban nou. Ou menm tou, pandan ke w ap aprann nan, ou kapab al fè rechèch pa w, ale sou Google, chache, amen, enpòtans kriptomonè genyen, e poukisa w dwe itilize kriptomonè. So se yon bèl leson ki genyen nan crypto-monnaie, guys. M te vrèman kontan avè nou nan klas sa. Nou pral aprann konnen, nou pral aprann konnen, e nou pral aprann konnen enpòtans ansanm avèk e avantaj avèk dezavantaj kriptomonè genyen. See you. N ap wè nan lòt leson an, guys. Se te yon plezi.